Jezi, gad yon lavi, Senyè. Wap tande koze! M wè nou tout la chita la, fè figi nou mach la. Sa nou gen la? Ou wè a kilè l ye la, depi maten sa nou toujou konn la nou konn nou pa vle. Anben, men kitan menm nan inè la, nou wè. Antouka, menm a 3 la, gen travay nan tout peyi a. Leve al travay. Nou tout la chita la, n ap gade m. Si je kanpe la n ap gade m, kisa n ap tann la menm? Tèt mwen lèd wi papa, m pa ka al lekòl konsa vre demen si Dye vle. Sa e biznis pa w, pou w pa ka al lekòl. Vwala! Men sa m gen nan pòch mwen la. M gen 120 pèso. 120 pèso. 120 pèso sa la, se pou kwit on ti diri avè ze poul. Si w pa vle manje, n a kouche bò kote l. M pa konn anyen. Men, kòm se nou 4 la, 4 ze pou 20 pèso. M konn yon sèl moun al achte ze 6 pèso lòt kote, kote ki vann byen chè. Mwen m kite m ap kite kòb la konplèt pou nou la. Men 4 ze pou 20 pèso. Men yon ti glòs lwil. 50 pèso diri. Ah, ou pa ta believe that? Yon glòs lwil pou 20 goud. 50 pèso diri, dja rete 50 goud. 50 goud la, n ap achte. M ap pale, m ap pale. Si nou vle, e si nou vle, e si nou vle, e si nou vle. Dayè nou konnen nan pran wòl nou ye, nou konnen bagay yo difisil deja. Nou konnen bagay yo difisil deja. Men ni, rete 50 goud. 50 goud la, n ap achte on switi. On switi pou 15 goud. N ap achte 10 pèso yèlo. Apre sa, n ap achte, rete 25 goud. 25 goud la. Ok, 25 goud la dja. 10 goud pou Simon, 15 goud pou Fandèson. Jan m wè bagay la ye la. Dja kòb la konplè. Manman pitit mare vant. E. Ah, ou pa ta believe that? 25 goud nou te gen pou nou de a, nou pa ka ba l ankò. Lò 25 goud ki rete a, m bliye, kòman yo di bagay sa ankò? Ede m non, m al lekòl. Bagay yo konn mete zonyon, zonyon. N ap achte 10 goud zonyon. N ap achte 10 goud zonyon. Kòman? Sa w di a? 10 goud zonyon. Pa bliye magi a. Pa bliye magi a. Lè fini tou nou pa ka al lekòl avèk. Gwòsè timoun tankou nou, nou pa ka al lekòl ansanm avèk kòb. Sèlman, manje ki rete a, fò n sere l tande mesye, nou n aprann n a fè grat pou n al lekòl. Dja, kòb la fini. Aprè sa, m pa konnen si mayèt la ap peye m samdi k ap vini an, si nou gen n a vin fò. Men pou lemoman la. Kòb sa a, se sèl li menm nou gen. Nou tout la ap gade m. Si nou vle, si nou vle manje, si nou vle. Nou wè figi nou blanch tankou ti kochon. Men kòb la la mete la pou nou. Pa fè mal. E si nou vle manje? Manje, manje madanm nan pral fè a, si l vle manje. Sèlman kite manje pa m nan mwen lè m vle m a manje. Paske sa m manje a e li pou nou manje tou. Sa m manje a se li menm pou nou manje tou. Men m kite kòb la pou kite manje pa m nan mwen, m ap vini. Fè rapid non, leve touswit non. Yo te ap gade. Lè m vini m pa ta vin manje pa m nan la. M fout nou kèk kout mato nan tèt. Ou kwè nèg sa a? Nèg sa yo ban mwen di. M sezi m tonbe anba nèg Sendomeng sa a wi pitit mwen. Hein m sezi m tonbe anba nèg Sendomeng wi. E te konn ap pale m de nèg Sendomeng, m pa t janm panse se nèg Sendomeng se konsa yo te ye. Kounye a kite sa vre kou yo rive manje demen si Dye vle pou nou chofe. Ki manje? Ou wè sa, ou wè 120 goud sa l kite a la? Nou pral fè yon ti bagay nou manje, lè nou fin manje, n ap pote 30 goud. Lè nou fin manje, n ap lave veso yo, epi n ap siye bouch nou. Nou di dja se konsi nou pa fè. M pa tann lè li pale avè m, m voye l ale m pa atrape. Kounye a 120 goud la, kote l pral fè manje pou 4 moun anndan kay la? E fomi nou pral bay manje? Se nan Ann gade si l ale. Vakabon an menm, vye nèg Sendomeng sa, m sezi wi. Yo te konn ap pale m de nèg Sendomeng, m pa t janm panse non. Se lè m te sot Ayiti, se pa bon, se pa dous li ban mwen. Mwen m panse se bon ba, se tout bon wi. Nèg Sendomeng men kòman yo ye? Lè w fin ret anndan nan kay ansanm avè yo, yo ba w règ lanmou yo. Nan de 3 jou, kounye a la se 20 goud, 25 goud oubyen 30 goud y ap kite sou tab pou fè manje tou. Pou fè manje pou kite pou yo tou. Se mwen. Men mwen, menm anyen pa kite anndan frijidè a non. Anndan frijidè a blanch. Blanch sa sa ka fè? Sa sa ka fè? Se mwen se Simon, men mari w. Gentan rive nan boutik anba, achte yon ti diri avèk ze pou mwen anba. Swa pa konnen ti diri la, achte tou vin avèl pou mwen ka gentan fè manje anvan l vin pase la travay la. Wè, menm yon grenn diri m pa kite. M pa gade m fè manje a la, m pa kite. Gade menm si li pap sifi non. M met nan bagay. Banm tann si manje a. On ri pike pou fè manje. Se Mwen pa gen la. Ou toujou nan telefòn ou an tande manman. Kot magi a pitit sa te vin ansanm avèl nan mamit? Li tèlman menm chè, menm achte menm jwenn ti nèg la pa jwenn lwil la non. Lwil la menm chè l chè wi. M pral manje wi, menm lè l pa diri bon. Bagay tèlman chè isit la wi. Hein? Ou nan 100 goud ou soti deyò la, ou pa ka achte anyen ansanm avè l? Bondye fè boutik la te fèmen kèk ti bagay m te jwenn anba sèl vyann vin anba. Manman fè vit non, nou grangou epi tou papa prèske vini. Bon sa se lè l tap gentan vini la wi. Yo manman ou pa menm santi grangou nan telefòn ou te rete. Menm menm menm. Ti kal kòb yo kite pou ou, oh se pou fè manje pou kite pou yo tou. Kot sèl gen la m te fè manje kite pou yo menm si li pran sou sifi a menm. Ya manmi ban nou bagay la konsa, sa se lè papa m ap vini wi paske li vle toujou. Ban nou manje an non. Nou grangou. Nan entènèt la ou mèt. Bon m deja fache la, pa vin banm kòb menm pou m peye an. Gade jan tèt mwen ye. Bon soulye m nan kase. Soulye m nan chire. Se paske w ap jwe. Tout tan ou nan yon jwe boul nan jwe boul. Ah wi mwen mwen ke mwen konn ap jwe boul men sak poze si se pa goumen konn goumen ki fè w chifonnen tèt ou a. Non se pa goumen m konn goumen ki fè yo chifonnen tèt ou. Pa menm pa di manman kijan kijan w konn ap jwe. Mwen map di manman m konn ap goumen ke nan lekòl la gen pou kèk kalòt yo ban m nan tèt wi. Kèk kalòt yo ban m nan tèt. Yo bat yo bat yo bat wo yo bat yo bat. Talè lap bay di manman m konsa poukisa se yo yo chire yo. Epi map di papa m konsa ke nan goumen Men, tout an fè diskisyon, men, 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 men. Tout an fè diskisyon. Lè nou pa Eh, m pa vle diskisyon. Lè papa nou ap vini, lè papa nou fin la, fin manje pou nou lave veso. Lè papa nou vini di m pa pran. Siye bouch mwen, si w gen dlo nan bouch ou, plen lè sa, nou pa konn sòt, paske nou konn de fwa. Ou fè vit wi. M ap kite sèl bòl chokola sa pou li lè l fini pou l ka wè ke si se sa ki rete paske mwen menm prefè. Sa, epi lave vè sa yo te sèvi deja. Ki lontan ou dòmi la pou fè plis tan pase? Wi. Mwen wè si m pa di papa m kisa fè e sandal la tenis ou pa. Ok, mwen ma di l ke se pou nan goumen ke nan lekòl la. Tande, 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 tande. Kounye a, ti kalme nou fin manje, pa menm si pou nou an. L ap pale anpil. Wè, gade, gade. M konnen moun ou pi cho nan bann nan, depi w pako vini talan leson ou pa w ap pale anpil pou di sa k te pase nan kay la sèlman se ou. Ti papa ki se nan goumen nan lekòl la. Avèk soulye djòl chire. Wi, ti konnen. Depi papa m e pou l pale mwen pa tou di l konsa papa e sèl gen nan goumen pou t ap goumen nan lekòl la fè sa fè lekòl li Wi pou ta goumen. Ou mèt antre wi. Nou pa janm mete kle nan pòt sa. Nou pa janm mete kle nan pòt sa. Bon, wè pa gen kle pa pòt a frape. Petèt si yon gason te vin la, li te jwenn, li te jwenn nou, li te jwenn nou an. Mwen pa t pran nan lari a, se mwen li ta pran. Kounye a gade eta w fè anndan la. Hein? Nou de fanm la. Ki nou de fanm sa? Pa ka kite vye bagay monti w la deyò a. Kòman pou m kite li deyò a? Enben se li menm ki ba nou manje a wi. Se li menm ki ba nou manje. Oh. Aman n pa fè manje. Kot manje nou fè a? Hein? Apa m kite retouf la rete jan m te kite l la? Kot manje nou fè a? Ki manje ou te kite kòm? Ki kòb ou te kite lè ou te Talè, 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 talè. Talè, talè. Kot manje a? Kot manje a? A vle di kòb la m kite la a, nou pa fè manje a avè l pou mwen? A vle di nou pa manje tou? Osinon nou fè manje a, nou manje l antre nou, nou pa kite pou mwen? Mwen pa vle pou fin plen nan machin. Ou pa t ka manje mwatye? A vle di la, a vle di jan m sal la la, m ap travay, m ap ba nou manje, a vle di nou, nou fè manje a, nou pa pou mwen? E pa nan mwatye te soti, poukisa w pa t mete yo te brase nan kò, poukisa w pa t mete la pou manje? Kot kòb ou te kite la? Kot kòb ou te kite pou m te kite manje pou ou la? Sòl bouch li plen grenn diri. Wè li? Bon, ouvè bouch ou mwen Simon. Ouvè bouch ou mwen. Ki grenn diri sa? Bon mwen. Bon mwen. Wè wè. Yo fin manje, kounya la. Nou pa kite manje a pou mwen, pa vre? Nou pa kite manje pou mwen. Gade fèy figi yo, gade fèy djòl a yo, yo fin manje manje a, yo pa fout kite anyen pou moun. Gade zo figi a yo. Kisa w di pou sa w kite koulè? Gen nèg nan kò, gen nèg nan Sendomeng. Nèg mason sa, yo fèzè, yo tripotay, yo pap kite, yo pap kite kòb pou fanm fè manje. Ayiti sa, gwo 120 pèsòn m kite la, li twò piti pou nou ba nou, nou fin tifle manje a kounya nou pa fout kite anyen pou nou. Gade fèy djòl a yo, yo fin manje fè figi yo blanch. Yo fè figi a yo blanch, yo pa kite anyen pou moun. Kounya n ap vin fè di nèg nan pran kòl. E sa fè nèg nan pran kòl toujou ap fè, ap fè, ap fè bout kri ansanm avè nou. Nou fout twò fenk, nou fout twò fenk twòp. Oh, zòt. Mwen alezi la, n ap vin, m ap tann nou, m ap tann nou menm, m ap tann nou menm si mwen vin mande nou kòb pou n achte souliye, m fout nou kout mato nan tèt. M fout nou kout mato nan tèt, kounye a n ap vin mande m kòb, n ap vin mande m kòb. Papa, wè, ki rejèt trè byen. Ah, pa fout pale avè m non, nou fout fin manje, gade fè djòl a nou, nou fout fin manje manje a kounye a vin pale avè m. Pa fin pa pale avè m. M ap tann lè Tchekay a vin di konsa li bezwen kòb pou l penyen. M vè l al chache kèk chwa li met nan tèt li. Pou l al fout lekòl lekòl li a. Kounye a, jodi a, a midi a la m vin sot travay, nou pa fè anyen, nou pa fè anyen kite pou moun. Kounye a l ap vin pale avè m. Kounye a tèt mwen ap fè m mal la. Monchè madanm pa vin pale ansanm avè m tande. Nou fin manje manje nou a dja nou fin mete la. Kounya kòm mwen vin la mwen pral achte kounya chak jou m mete kounya m ap oblije achte manje avèl pou m manje nan lari a. Kounya lè mwen menm m sot travay la m pote kòb pou nou nou menm nou manje l antre nou. Nou menm avèk pitit manman nou nou ye nou fè menm jan menm wout manman nou fè ansanm avèm menm wout la nou fè tou. Kounya wè n ap vin di kounya m ap kite tout talè m nan anndan la pou nou pase swa pou nou limpyal. Gade fè dyòl a yo kounya yo fè figi nou blanch. Yo fè figi yo blanch kòmsi yo pa janm manje anyen depi maten. Kòman di nèg se nou nan kite di kri kite kri ki a. Kite kri tout kòm nou se pa Ayiti fè byen. Wè, se pa pou Bondye, se pa pou mwen, se pa pou Bondye la. Osinon pou pou nou chak la yon sèl kout mato nan tèt nou, nou kloure tèt nou nan mi an. Ban nou. Bann visye. Ban nou kolon pa pou kout papye nan dèw, se n soti dèw polis ka vin ato. Bann fout visye, nou fin manje, nou fin tifle manje avè mwen pou nou la vin pale la. Mesye nou yo frekan. Yo frekan, yo radi, yo tout. Antouka mwen m kite nou la, kòm nou kòmanse manje a depi se na vin mande m kòb. M vle wè nou menm nan na vin mande m kòb pou n al lekòl. M vle wè nou menm nan vin mande m kòb pou n al lekòl. Kòm m te di kòm nou fin fè manje a nou pa manje l. M te di nou konsa, fè brat la, depi se pou n al lekòl, ebyen oke. Na konn jòj. Gade fout fèy figi a yo. Nou fin manje manje a nou ap fè bo. Grimas. Nèg la vini byen move sou mwen, paske mwen di li sa li te kite yon lajan pou li te fè manje kite pou li. Nèg Sendomeng yo, gade kote m nan bouzen al pran lòt nèg mete anndan pou m vin okipe l la. Sa 120 goud ka fè pou mwen? E pou nou kat la ankò. Manman pa sanble l fache wi. Si l fache sa m di pou li. Fache nan pou l goumen m a ba nèg la. Mwen kot kòb li te kite la pou nou kat la la te manje. E pa pou l sot pran kòb la ankò pou l peye nou, m janm wè l fache. Fò li fè samdi e pak li ye. Samdi e pak li ye. Kounya m ap fout pran kout mato nan dwèt a m la. Grimas ale fè manje a pa fout kite pou mwen. Ou tande ou nèg nan pran wòl mal. Nèg nan pran wòl mal. Gade m wè si m wè vwazin nan anba. Vwazin. Sa yo pa. Mwen yo menm. A nèg. Zò, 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 Tout moun move san anlè a la. Se kon vye moun sa yo, vye fanm nan pran sa yo, lè w ba yo yon kòb pou yo fè manje, yo pa fè manje a bay moun. Yo kite moun pase grangou, mwen m ap travay, yo pa pran janm vle fè manje bay moun. Sa byen la. Ou gen pwoblèm ak madanm nan? Wi, pase m kite gwo 120 pèson nan moman difisil sa. Bagay yo tèlman chè nan panyòl. Kounye la, ou kite mwen, ou kite yon kòb pou yo la, li menm menm li fè manje li menm avèk pitit li manje. Li pa kite menm yon grano diri pou mwen. Anben wa, sa m te ka di w la. Jere bagay yo pou pa tonbe nan menm sitiyasyon avèk nou. Bay madanm nan vire do l ale, l ale Ayiti, kite m nan sè. Wap jere bagay yo lòt fason. Non, l ale Ayiti. Bon, pi bon konsèy m te ka ba w la, nan moman sa la, menm si bagay yo di jan m te ka wè w di a la. Eseye chache yon ti monnen achte yon ti sak diri. Lè ale lakay ou achte menm si se yon demi sak, demi bwat ze, epi vin ale lòt bò a. Lè pou sa lè fè manje, la va panse avè w tou. Lè fè manje la va panse avè w tou. Se redi w ap redi. Sa w di a li te ka bon vre wi Pilo. Vye fanm nan pran sa tèlman mal. Ou di a fè vre. Ale li pi bon li. Men ni, m soti a midi la, m vin nan bay la, m konnen m ap vin di manje a manje. Yo pa kite, yo pa kite anyen. Yo pa kite anyen. Pito se sa madanm mwen te fè wi. Pito se fache li te fache avè m, li pa t pran li te vire tout la. Antouka vwazin mwen, yon sèl bagay m te gen panse fè mwen menm se kòm m ap travay nan anba a, achte manje chak jou. Zafè yo, yo menm yo menm yo mèt pase grangou. Lòt la menm ap di tèt li chire, tèt li ke se yo ke, tèt li ke se yo pran. Mwen menm m pa nan bagay sa. Antouka vwazen, jodi a la m pral eseye, m pral eseye fè sa mwen, m pral al fè yon ti sak diri, m ka tonze. Yo menm ya fè, ya fè mwayen posib ya achte diri. Antouka vwazen mwen, m ale, m ale, m al kontinye travay la, lè m sot travay la m a tou achte ba yo, m vin mete nan sa. Mwen si y ap kontinye menm jan an. Dakò. Vwa! Pa bliye non Vwa! Si w jwenn yon ti boutèy kleren, ou mèt achte pou mwen wi. M ap remèsye w anpil wi. Dayè se li k pi bon zanmi mwen kounye a, kòm madanm mwen kite m avèk timoun. Ala papa. Wouy! Nèg anba tray. Sot achte, nou sot achte bagay sa pou yo kounye la pou nou konsa ke nou pa achte bagay pou fè manje. Sa vin pale anpil nan tèt mwen pou yo. Manman, kè m ap frape, m pa konn ki moun. Se ki moun? Oh, men papa. Tann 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 nan frape pòt la la, kote m te ye? Pwoblèm sa m gen ansanm avè nou an wi. Men, pran, pran bagay. Kite l tonbe non, kite l tonbe, kite l tonbe. Kote manman w? Nan anndan. Manman, manman. Papa gentan vini, gentan kilè li la gentan 5 è? Men, m pa gen ase de kòb, apre sa pou n ap vin plenyen, di ke pa gen manje nan kay la, n ap vin fè manje pa kikèt. Men, yon ti kòb m pran, menm ke lè a poko rive, yon ti kòb m pran nan men mayèt la, m achte bagay sa yo pou vann sa la pa rete san manje. Men, wè li, espageti ou gen pwa, ou gen lwil, ou gen diri, ou gen tout bagay la. Men, men, men nan sachè a la. Ou achte ze a, m achte ze a pou fè manje. Aprè sa n ap di m konsa ke pa gen manje la, lè m vin sot, lè m pran poz la, pou ap di m pa gen manje la pou m manje. Kounye a la, nou pral fè tout jounen manje se di blaze sèlman, e kote vyann ou achte a? Kote epis, kot lòt ti bagay detay yo ou achte? Kote yo? Hein? Wi. Kote vyann nan? Hein? Kot vyann nan? Bon nou menm fanm sa yo nan pawòl mwen. Kòman fè nou bagay konsa? Kounye a m pran ti kòb nan men mèt travay la, m mache ti bagay yo, m vin mete nan zanmen pou nou vin fè fen semèn nan, kounye a w vin pale. Kote Jeka? M pa gen pwoblèm, gason an se konsa se fè diri nan sòs espageti ba yo, pou met bouyi ze ba yo ansanm avèl. Pa gen pwoblèm. M ap fè l konsa pou bouyi. E pa sa w vle? M ap fè l pou bouyi. Lwil la pa menm plen non, li achte demi ti galon lwil. Demi ti galon lwil. E se la pou m pran lòl sa pa ka la tèt mwen la, pa pran lè sòti kote m eseye konpa kèk bagay m te kite pou mwen. Pa gen pwoblèm mwen la wè mwen sot vyann nan. M poko janm wè klamenw. Kote di cheri men mwen menm men 600 sa pou ou gen. M poko janm wè depi nan 50 ansanm avèw. Pran mwen avèk zòzò nan tèt mwen la, m bon bagay pou fè bay, m al benyen, m al repoze mwen menm. Repoze. Mete w nan limen nan le maten, m ap fè w boure, mete pou boure anvan. Se sa ou panse ke nan reti. Men yon ti swit li pa achte non. Yon ti vyann ou ta di l ta achte, pafwa l pa fè manje, l ta fè ti sòs bagay sa yo. No. Sèl bagay m gen pozisyon avèk matant. Paske m ap di w yon bòs li ye. Wi. An m al fè ti kouche a tou de swit pita m a bouyi yon ti espageti pou m manje paske se avèk sa sèlman li bouyi.